Yeah, la nou nan Kay Pam e Bar Resto. Gon bèl twoubadou la, e n avèk yon otoryan gason, kòm nou souvan di l. E la nou avèk yon bèl gason. E bro, pale nou non, kòman w ap viv 24 out la? Monchè, m salye tout ekip la, e Basko Show. Alò, nou nan Kay Pam la, nou vin enjoy la, ansanm avèk tout moun yo la. Donk, nou gen yon twoubadou la ki soti Ansavo, e ki vin ba nou plezi la. Men sa se yon grand premyè li ye. Bon, se enpòtan, mwen menm mwen gen anpil moun k ap enjoy yo la. Men ou pa bay non an non, e non an pou fan Basko yo. Bon, pou tout fan Basko yo, bon, gen plizyè non, kòm dabitid. Bon, vrè non mwen se Elmondo Elien. Donk, yo konnen m sou non DJ Stud nan zòn nan, kòm m konn nan mouvman tou, ou konprann? E se konsa. Men jiska prezan la, w ap byen pase la. Mwen wè w t ap byen danse, jiska prezan, kòman anbyans lan ye? W ap byen pase. Monchè, mwen m santi m fyè, men m santi m fyè anpil. Bon, sa se bagay lakay, depi w tande kote gen tanbou frape, ou konprann, se tout ce qu'il faut, man. Bon, enpòtan. Men, gon bagay la, sa vle di, anndan Basko a, lè n fè yon ti pale avèk yon moun, souvan fwa nou gen kèk ti kesyon nou toujou poze moun nan, èske ou prè pou sa? Bon, nou pa gen pwoblèm, nou m ap tann. Ok, jiska prezan, nou pral fè yon bagay trè funny. Ok, la, ou gen de zanmi, pa vre, ou gen de zanmi, epi ou nan ba, ou nan ba, egzakteman, ou la, epi youn nan zanmi yo ale, y achte twa byè. Men, yon premye zanmi, li ba w yon byè nan twa l achte a. Dezyèm zanmi an achte twa prestij, li ba w de prestij. Konbyen prestij ou bwè? M bwè de prestij. Bon bagay, man, se te yon plezi, bro. Ou entèlijan, se yon plezi, bro. Much love, frè m. Ah, bon, ok, pa gen pwoblèm. Anpil love pou nou, mesye. Respè, respè, frè m. Bon bagay, yeah.